Donk, nou pwofite okazyon sa a pou nou kontinye denonse detansyon ilegal senatè Guy Philippe o nivo imigrasyon amerikèn. Nou te fè nou le devwa, aprè ke senatè Guy Philippe te jwenn liberasyon l le 7 septanm 2023, nous autres avocats, w ap wè ke nou te di l nan laprès ke senatè a libere e l ap retounen nan peyi l. À notre grand étonnement, imigrasyon amerikèn deside kenbe senatè a en dehors de tous les normes prescrites non seulement par la Déclaration universelle des droits de l'homme, par le Pacte international relatif aux droits civils et politiques. Le fait que jistis amerikèn deside libere senatè a, imigrasyon te gen pou le devwa imedyatman pou li te mete senatè a nan pli pwochèn vòl ki t ap vini a destinasyon de peyi li pou l te antre lakay li. Ebyen, nou wè se pa sa ke yo te fè. Yo te fè nou konprann ke se gouvèneman ayisyen an ki pa t delivre senatè a yon fèy de wout a defo de paspò l ki te ekspire. Nouzòt, nou te fè nou le devwa, avan menm ke senatè a te jwenn liberasyon l, pou nou te ekri e non sèlman ministè enteryè, nou konnen se PM Ariel Henry ki minis AI, nou te ekri direktè imigrasyon an, nou te ekri pwotektè sitwayen an, nou te ekri anbasadè Ayiti aletranj, Ozetazini, nou te menm ekri konsil lan. Yo te vle fè nou konprann ke se gouvèneman ayisyen ki te kenbe senatè a. Ebyen sou pe, konsil ayisyen an te delivre nou fèy de wout lan. Nou remèt fèy de wout lan nan sèvis imigrasyon amerikèn, nou bay 2 ansyen paspò senatè a e dotre dokiman ke nou te soumèt nan imigrasyon amerikèn pou yo te fasilite senatè a antre nan peyi l. Paske, atik 41 konstitisyon an, li di, oken Ayisyen pa bezwen ni fèy de wout, ni de viza, ni de paspò pou l sòti, pou l antre nan peyi l. Donk, sou se nou wè ke nèg yo kontinye ap vyole tout dwa yo, paske kòman nou ka konprann ke Lèzetazini konsidere tèt li kòm jandam entènasyonal? Se yo menm ki papa l'ONU, se yo menm ki papa demokrasi, yo di se yo menm ki mèt Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm. Ebyen, nan Deklarasyon Inivèsèl dè Dwa de Lòm lan, atik 9 lan di, Nul ne peut être arbitrairement arrêté ou détenu ou exilé. Lè yo te vin pran senatè a an 2017, èske te gen yon lwa ki te di yo ka pran senatè a? Èske nou te gen yon trete dekstradisyon ki te ka pèmèt yo pran senatè a? Non! Sèl trete dekstradisyon ke nou te gen avèk Lèzetazini an 1997, se sa ke Preval te pase avèk Madam Albright. Li te di sèlman, al verifye wi, Moniteur nimewo 59, li te di sèlman Lèzetazini pou ede Ayiti e Lèzetazini goumen kont trafikan de dwòg, Lèzetazini ka entèvni sèlman an mè. Èske se sou lanmè yo t arete Guy Philippe? Non. Èske te gen flagrans? Non. La nou wè yo gentan vyole atik 9 Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm lan. E atik 13 Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm lan di ankò, toute personne a le droit de quitter son pays e pou l retounen nan peyi l ankò. Jiska dat la, sèvis imigrasyon amerikèn vyole atik 13 Deklarasyon Inivèsèl Dwa de Lòm lan e Pak Entènasyonal Relatif o Dwa Sivil e Politik, atik 12 lan di nou, Nul ne peut être arbitrairement privé du droit d'entrer dans son pays. Jiska prezan, nou wè Lèzetazini ki konsidere tèt li kòm jandam entènasyonal, yo prè pou yo sanksyone ti peyi, yo prè pou yo depoze sanksyon sou peyi ki pa p mache ansanm avèk yo, men lè pou yo vyole dwa moun nan, pa gen pèsòn ki pou di yo anyen. Ebyen, nous autres avocats, nou pote plent, dans un premier temps, kont gouvèneman ayisyen an, devan la Commission Interaméricaine des Droits de l'Homme o nivo OEA. Nou te fè l pou Lèzetazini tou. Epi, OEA te reponn, li te mande gouvèneman ameriken, ayisyen nan 90 jou pou te ba l tout prèv ki fè ke yo te arete e ekstrade ilegalman senatè Guy Philippe. Li te bay gouvèneman ameriken an 90 jou pou founi yo tout prèv ki fè ke Guy Philippe te pase 6 an nan prizon. 90 jou ekspire, ni gouvènman ayisyen an, ni gouvènman ameriken an, yo fè la sourde d'oreille. C'est pourquoi nous autres, nou p ap kite dosye a la. Paske nou prale trè lwen avèk dosye a. Nou pral sezi kounye a la, la TPI, se tribinal, Cour pénale internationale. Paske Lèzetazini pa ka konsidere tèt li kòm jandam entènasyonal. Li di li prè pou l fè respekte demokrasi. Epi se menm Etazini sa a jodi a k ap pyetine dwa moun. Gade jan yo te prè pou yo sanksyone Poutine. Gade jan yo prè pou yo sanksyone poutchis yo ki pran pouvwa an Afrik. Men poukisa nou zòt Ayisyen ki te ede Lèzetazini goumen, yo bliye sa? Pou y ap pyetine dwa nou. Jiska prezan, senatè Guy Philippe o nivo imigrasyon amerikèn an detansyon ilegal. Pa gen kesyon. Donk, la sa, èske nan moman la, Guy Philippe jwenn Jwenn libète l. Men sa ne veut pas dire pour autant li lib. Paske lè ke yo t ap pran senatè a an Ayiti pou yo te depòte l, Wè sa m di w la, an deyò dè nòm preskri pa notre constitution mère, ki di ou pa ka depòte oken Ayisyen pou kèlke motif ke se swa. Malgre tou, yo te depòte l. Ebyen, pou lajistis amerikèn, Guy Philippe lib. Men etan done ke l pa t gen oken dokiman nan men l, yo te remèt li a imigrasyon amerikèn. Se poukwa nou zòt, nou te fè nou le devwa. Nou fè tout sa ke lalwa te egzije nou pou nou te pèmèt Senatè Guy Philippe jwenn tout dokiman legal pou li antre nan peyi l, ke nou te soumèt sèvis imigrasyon l. Men jiska dat, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, yo kontinye kenbe Senatè Guy Philippe an detansyon o nivo imigrasyon Ozetazini. Men èske ou pa panse se rive dosye a poko rive oubyen se kèk bagay yo jwenn ki pa kòrèk ki fè. Non, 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 kisa k pa kòrèk nan yon fèy de wout? Kisa w ta twouve ki pa kòrèk nan 2 ansyen paspò senatè a? Kisa w ta twouve ki pa kòrèk nan ak de nesans senatè a? Kisa w ta twouve pa kòrèk nan ekstrè achiv senatè a? E senatè a pa nenpòt ki ayisyen, se ayisyen dorijin ayisyen. Bon ayisyen an. E li klèman, li di ke depi w fèt de pè ayisyen ou de mè ayisyèn, ou se ayisyen dorijin. Paske nou gen sa yo rele lakay nou, Ius sanguini, la loi du sang. Ok, Francis, ba nou reponn.